siwo myèl ou mete nan yon resipyan, apre ou pral konplete li avèk yon ti sèl. Gade, kote konnen si ou pran yon kiyè siwo myèl melanje avèk yon ti sèl epi yon bon sitwon, li kapab sove vi pitit ou, vi pa w epi vi madanm vwazen an. Ann ale! Premyèman, w ap pran yon ti siwo myèl ou mete nan yon resipyan. Jan w ap fè la konsa pou fè l, pa fè li yon lòt fason. W ap pran yon ti siwo myèl ou mete nan yon resipyan, apre ou pral konplete li avèk yon ti sèl. Gade sa byen. Wè la, sa se sèl la. Wè, tou piti. Wè, fini. Kounye a la, w ap pran yon moso sitwon, w ap pije li. Gade. W ap pran yon kiyè chak maten epi chak swa. Ba pi bezwen. Poukisa li bon menm? Ebyen, ban m di w, remèd sa bon pou gòj fè mal, pou asma, pou grip. Li elimine tout enfeksyon respiratwa epi retire tout flèm ki akimile lè ou gen grip. Fè li. Pran yon kiyè chak maten, yon kiyè aswè epi w a ban m nouvèl.